Bonjou, bonswa tout moun. Nou gentan konnen l deja. Se Ayizan, pwomotè chanèl YouTube Ayikilti Farm Ayiti an. Nou pral retire Ayiti an ladan l pase Ayiti deja nan Ayikilti an. E pou rezon maketing. Ok. Men logo an n ap fè l e pou Ayiti toujou reflete ladan l, m pwomèt nou sa. Ok. Jodi a m vin pale ansanm avèk nou de travay. Lè yon moun travay, espesyalman nan domèn agrikilti ansanm avèk elvaj la. Videyo sa n ap gade an la, m ap pale sou li pou m moutre nou, pou m ka pwouve nou egzakteman sa ke mwen menm m ap di nou an. Ok? Paske m toujou di nou, chanèl sa m vle l diferan. M fè chanèl sa pou m ka non sèlman pale de agrikilti ansanm avèk elvaj e envestisman ladan l antanke antreprenè. E kòm nou konnen deja, mwen menm, e lè m pa Ayiti, m pa nan jaden, m pa nan fèm nan, m ap pran swen bèt, mwen lakay mwen, nan lakou lakay mwen, nan Orlando, kote m ap fè ti eksperyans mwen, e sa n ap gade yo la, fè pati de ti eksperyans ke m ap fè nan agrikilti. Epi mwen toujou pran le swen pou m separe ti videyo sa yo ansanm avèk nou. Pou non sèlman pou m motive nou, paske majorite moun sou rezo sosyal la ap pale Ayisyen, jèn Ayisyen, tankou w, tankou m, de kisa nou ka fè, kijan n ka fè milyon, men yo pa vrèman pran le swen pou yo moutre nou egzakteman kijan milyon an ka fèt. Mwen, m pa la pou m pwomote bagay milyon, byen materyèl, amwenske ou ka konte sa. Pou mwen menm, sa yo se milyon m ke yo ye. Agrikilti, bèt, pyebwa, se sa yo m konsidere kòm lajan m. Kontrèman ansanm avèk lòt moun ki di w konsa, e ou pa ka souke pyebwa pou w jwenn lajan, m pa dakò ansanm avèk sa. Antanke yon pasyone de agrikilti, m panse lajan an se lan pyebwa menm li ye. Se lan bèt lan menm ke l ye. Epi mwen menm, mwen deside tou moutre nou egzakteman kijan mwen menm mwen fè lajan m. Ok, travay enpòtan pou mwen, m moutre nou kijan de travay ke mwen menm mwen renmen, ki banm, ki met lajan nan pòch mwen e ki pèmèt ke m manje, manje byen. Paske kòm nou konnen, tout sa ke nou menm nou ap fè nan Ayikilti, mwen menm antanke pwomotè Ayikilti, antreprenè, mwen envesti nan bagay ki bon, ki biyo, ke moun ka manje, ki pa pwodui ansanm avèk chimi. Pwodui chimik. Men jodi an, mwen vle pale nou pito de sa m konstate ke lè yon moun ap viv, sa m konstate ke lè yon moun ap viv, e kisa k ta sipoze priyorite pou yon moun. Ok? E mwen te nan lakou an, dabitid lè m sot travay, m pa janm antre anndan lakay mwen san m pa pase nan lakou an. Amwenske m ekstrèmeman fatige, ok, mwen ekstrèmeman fatige, epi m vrèman pa kapab. Men depi se pa sa ke l ye, menm si l t ap fè lapli, menm si l fè frèt, aktyèlman la l fè frèt deyò a, ok, m ap toujou vini, m ap toujou vini pou mwen mache nan lakou an pou m gade. Paske se yon abitid grangrann mwen ki te leve m te genyen, a vrè di. Kote nou t ap leve an, pa t gen gran lakou Pòtoprens, men li toujou pran le swen pou l kanpe lè l soti l ap antre pou l gade e tou de bò kay lan. E tout sa k gen pou wè a rapò avèk deyò an, li toujou gade. E li toujou konn ap di m. Sa yo, jan de abitid sa se yon bon abitid ke l ye. Lè w granmoun ou sipoze gen zye sou lakou w. Epi m toujou kenbe sa, lè mwen menm a madanm mwen vin gen kay, M kenbe sa kòm yon abitid. M pa ka antre anndan an pou m pa pase lan lakou a. Ok. M di nou tout sa pou m di nou kisa. Pandan ke m lan lakou an, pye pwa kongo yo ke nou ap gade nan kòmansman videyo an, avèk kann yo ke nou ap gade kounya la, e ke m ap montre nou an, m ap gade pye pwa kongo yo k ap fleri. Ok. M ap gade flè an, kijan yo bèl. Epi m di, mesye wo! On moun lan lavi w, ou sipoze toujou fè on bagay, menm si w pa la, ki ap fè moun chonje ke w te la. E kèk fwa, kwè m si nou vle, ansanm avèk fatig, estrès, m pa on moun ki, kèk fwa m pa menm konnen lè m ap strese menm. Ou konprann? Men m konnen de nati ou se imen, natirèlman ou gen ti bagay ki strese w, ou gen ti sousi. Sa yo, se yon seri de, se yon tip de strès ke l ye. Epi, pandan m ap mache nan lakou an, pye pwa yo k ap fleri an fè m sonje ke a, m te fè yon bagay ki itil ansanm avèk tan m. E pye pwa yo se prèv la ke m pa t gaspiye tan m. Ou konprann? Omwen, se konsa ke mwen menm mwen wè l. E m ale pi lwen pou m panse, m di kèt, ou wè si m pa ta la, menm si yon moun ta gentan bliye m, sa a se zèv mwen k ap ret dèyè, k ap moutre ke m te la. Se yon fason ke m ap make prezans mwen ki te pase la. Nan fen ane konsa, m toujou ap pran ti tan pou mwen, pou m ap reflechi, pou m ap medite. E sa fè pati tip de refleksyon ke mwen menm mwen konn ap fè. E sa a, se youn nan bagay ki fè ke m renmen agrikilti. M renmen plante. Ok? Kote bèt ou ka mouri, men gon pye bwa, gon bagay ke w ap plante, k ap viv long apre ou fin mouri, ou fin ale. E l ap toujou fè moun sonje kiyès ou ye. Ok? Ann pran kòm egzanp, ann di m mouri, epi madanm mwen deside vann kay sa a. Bon chans pou mwen, se yon moun ki renmen agrikilti, ki renmen elvaj, ki renmen manje bagay biyo ki achte l. Epi madanm mwen, lè l poze madanm mwen kesyon, o, e ki lè w te plante sa? L ap toujou di, a, non, se defen mari m ki te plante sa, paske l te renmen bagay sa yo. E ou wè moun sa k achte kay lan, l ap sonje sa. Menm si l ta bliye l pou 2, 3 zan, l ap sonje sa. Epi m ap tou itilize sa pou m tou ban nou yon konsèy. Si paran w gen tè an pwovens, menm si w ta deside viv Pòtoprens, ale plante. Lè w plante, se yon pi bon fason pou w make pasaj ou la e ou plante yon bagay ki pi devan. Ou ka, moral ou ka ba, ki ka rekonfòte w. Demen si Dye ve, ou ka pa gen anyen, pye bwa sa ap ba w de twa grenn fwi ke w ka al vann. Ok? Nou wè pye piman, nou wè pye pwavwon k ap grandi, nou wè pye bannann, nou wè grenadya. Grenadya sa yo m plante yo depi sa pral gen 3 zan de sa depi m plante l. L ap donnen. De tanzantan kèk fwa lè m vini lan lakou an, m jwenn grenadya ki tonbe epi m pran yo. Mwen mete yo anndan an. Epi lè m pa panse madanm mwen fè yon ti ji pou mwen. Kè m toujou kontan lè sa fèt. Nenpòt jounen m te genyen, nenpòt jan sa te ye, nenpòt sa k te sousi m te genyen, nan moman m ap bwè ji an, li rekonfòte m. M ap fini videyo an konsa pou m di w, lè w plante, Li ka pèmèt ou bay tèt ou manje, l ap met lajan nan pòch ou e l ap vin sa w plante yo, lè w ap pran swen yo, lè w ap gade yo, yo ka vin sèvi w kòm yon terapi. Plante. Ok? E m pwomèt nou, m pral kòmanse travay sou yon seri de videyo pou m touche plis aspè envestisman an nan fè jaden ansanm avèk gade bèt. E m ap fè sa lè m sou fèm nan. E pa twò lontan m ap sou fèm nan epi m ap detaye sa ke m pral di nou yo pou nou. Ok? Pase yon bon rès jounen, pase yon bon maten. Si se nan maten ke w ap gade sa, m swete sa motive w yon fason oswa yon lòt. Li pa oblije agrikilti, men li motive w pou w fè yon bagay ki ka itil ou menm. Pase yon bon jounen ankò. M renmen nou, mèsi paske nou abòne a chanèl la. E si w ta gade tout videyo an, ou renmen sa, pataje l, abòne w. Kite yon ti kòmantè tou pou fè m konnen ke w te gade l e sa te ede w. Babay.